genyen plusieurs approches qui fèt par rapport à d'autres c'est ça me déparler sous li avant hier, me dé citer Ukref, qui pas utile en rien en Paysan, alors que directeur général Ukref là, M. D'Enfermandal, M. là depuis 2019 sous euh, euh, Jovenel Moïse, a, M. Youd Nambaga et que M. Feky Grave, M. pas collaboré ak la justice. Exemple, An gade ke nan dosye, nan ordonans ki rive jwen pake de pa ou prins, juj Jean-Willier Morin, soti. Gen plizyon an moun ki inkulpe nan dosye. An pami yo, aktuel minis, afer sosyal lan, ki inkulpe pou korupsyon nan dosye CAS la. Kes asistan sosyal kote madame tonton an bakod. Tande bien, mwen kwen gade ni stratyo ato ki an bakod. Sonje nan emisyon samte di, Si anket la p kontinue, li ka difisil pou yo pa meten bako do moun te kou ozmi la, sen vil peti frèr. Tende bien la sosyete. M bagan yon kont ozmi la. Son ti kout men ap bay pe iya. Paske gen jan moun ap fonksyone, logikman kom sitroyen, sa mande ou, pou pose kesyon. Tende bien, oui. Sa le di ke nan kat dosye CAS la, Il était capable difficile pour non Zmila pas citer. Parce que Mme Tonton, c'est mon Noro Son vérité. Maintenant, il y a des gens qui pose des questions. Moi-même pose des questions. Moi, je pensé que dans l'ordonnance juge Jean-Wilner Morin, non Zmila, était capable de citer comme un inculpé. Mais attention, est-ce que juge Morin est en forme? Parce que n'est-ce pas, je ne pas. Il y a Haïti ou bien il parle ba de tout fason, mswe te misyon fom, mwen tande bien, nan, nan ordonans juj la, ki rive nan pa ke, mwen fon ti tchekop, mwen negman yon yo a ter, mwen fon ti tcheket, mwen ke, pa gen, pa vreman gombara ki e pa anye ozmi la, men juj la pa ka agi, parce ke gen der detay gen donen ke juj la pa gen, ekzamp, yu kref pa e de, tande bien, oui? yu kref pa e de, Sa vle di ke pou juj la konklu dosye li rapor li pou l soti ordo nan slan, gen des eleman fok li gen amel. E, ma pala 11 an mi, msye bien konekte, yon nan bagay ki fe mparet ki trist, sa m ap di la, mwen apren ke pandan de... juj la ap trete dosye sa, li mande yu kref pou kolabore ak li. Paske el tap anketi sou kay ozmi la, sou radyol genyen. Mwen prene bel bagay o di moun li konst kon kay la nan del ma la, en de papadab wololoy, bel pisin bagay wololoy. Juj la temande yu kref pou ba yon tikout me. Tane bien, li temande pou ba yon tikout me. Selon informasyon mwen genyen, men yu kref gen tan informe moun nan gouvenman, men de maske juj la vantro pren prene kont ozmi la oui. Pey sa, e fè moun, wè e peyi ya, tade biye, nou pa da ka di fè mè peyi ya, mè, moun bon seri de moun mwen din sa, m kles ou sa, sin vlon nou vela iti, moun sa ou pa kaladel, m pa kon sanap fak yo, non? nou pa met moun sou la te, mè moun sa yo se, moun seri de kote pou nta meti yo, pou machin pa frapi yo, pou yo pa wè le solei, se exakteman sa, wè, oui? sa diyo ke, yu kref, yu kref wè, oui? Unité centrale renseignement financier. Il pas collaboré. juge la invité Rosemil en première fois, il pas venir. Prétextant que le malade. Il va venir. Avocat dit le malade santé il va bon. a invité l'on deuxième fois, il va venir. a dit santé il pas bon. a dit bon, il pas arrêté à Haïti parce que santé il pas bon. Faut qu'il vienne prendre soin à l'étranger, pas un problème. Selon information moins gagné juge là, écrit service immigration pour demander détail détails sur voyage, madame, entrée, sortie, etc. On sait des détails. Jusqu'à présent, il n'y a pas de Ça veut dire, ni immigration, ni greffe, il pas collaboré pour aider les pays. Ça veut dire, jusqu'à présent, le parquet de au a une possibilité pour le dossier à continuer. Et là, n'a avons suivi, comment ça vient de M. Guillaume, n'a avons suivi là. Parce que y qu fenêtre qui s'ouvre. Uh hein -huh. bien Parce que nous avons fait check. Le malgarde, je crois que c'est dans la page 9. Dans le côté, il n'y gros français attendus que. Hein uh Regardez -huh. bien pour M. Eh, monsieur le commissaire. Ce n'est pas concerné. Ça dit qu'il un suivi qu'on a fait. Immigration, il Parce que y a travail pour le parquet. Ça a dire capable de retourner le dossier encore, bail juge instruction. T'as le nadi, on me parle de tout dossier, etc. Avant de parler de dossier, moi-même, mw je cherchais consultation avant de parler. Attendez bien. Si je ne suis pas de dossier, je cherchais consultation avant de parler. Ça veut dire que jusqu'à présent... Jusqu'à présent, il y a une fenêtre qui l'ouvre et c'est le parquet de Port-au-Prince qui est capable de faire suivi ça. Via immigration et UCREF, parce il y a un détail que le juge la patte de en main pour le faire suivre dossier. On t'y coûte même à bas. et pas contre nos gars, personne. On t'y coûte même à la République. On aller bien, on bala aller propre.